Donk, nan jou a, se 4 jèn gason ki kouche Evelyne Sincère. Vini Promo. Promo. Byenvini sou chanèl lan, jodi an la se avèk anpil tristès pou ke nou vin fè w tande tout dènye enfòmasyon sou lanmò Evelyne Sincère, yon elèv filo ke yo kidnape, ke yo vyole, ke yo asasine. Rete branche pou ke nou tande tout dènye enfòmasyon sou lanmò Evelyne Sincère. Dakò? Misye pa nèg Dèlma. Misye se nèg Site Solèy. Sot nan baz Gabriel, Ti Gabriel, G9, ki t al rete Dèlma. Donk, nan jou a, se 4 jèn gason ki kouche Evelyne Sincère. Lè yo fin kouche Evelyne Sincère, nèg yo deside fè kòb. Donk, lè sa a, yo kidnape mentnan, yo sekestre Evelyne Sincère. Premye kout fil yo fè, yo rele Enette Sincère ki se grand sè Evelyne Sincère, yo negosye 100 000 dola ameriken. Se 100 000 dola ameriken mesye yo mande pou yo lage Evelyne Sincère. Pa bliye ke papa Evelyne Sincère se yon ti pòv malere. Dakò? On ti pòv malere. Donk, menm si yo te di y ap kenbe patnè a, y ap kenbe Evelyne Sincère pou 200 dola, li pa t ap jwenn li menm pou l te bay, vwa 100 000 ameriken. Paske, pa rapò a diyite papa Evelyne, m p ap di sa l ap fè. Men nou gen enfòmasyon yo. Bernard! Donk, lè negosyasyon kòmanse, gen yon lòt moun ki vin rantre negosyasyon an tou, yon kouzin dam nan. Y ap negosye, gen kouzen k ap negosye pasi pala. Yo vin rete a on 20 000 dola ameriken. La ankò, yo vin pa t ka jwenn lajan an. Lè yo frape pòt legliz, entèvansyon ap bay. Donk, yo vin rete, donk, sou 15 000 goud. Paske, genyen de moun ki chèche enfòmasyon paran tifi a, yo di mesye yo efektivman kisa papa tifi a ap fè kòm aktivite. Nèg yo vin twouve nan sitiyasyon ke yo pa t jwenn kòb, epi enfòmasyon kòmanse ap tonbe sou kote tifi a ta ye. Donk, nèg yo di yo pa gen chwa, animal nan mal, li nan mal nèt. Yo deside yè swa a minwi, a minwi, yo touye tifi a. Pa bliye ke, medam, mesye, se pa pa bal manzè mouri. Non! Se toufe yo toufe demwazèl la anndan chanm kote yo te sekestre l la. Apre yo fin toufe l, yo leve kadav la, y al mete sou pil fatra Dèlma 24. Evelyne Sincère, ki fenk sot konpoze nan filo. Timoun Gran Ravin. Pou kounye a, sitwayen sa n ap gade la a, ki rele Obed Kiki Joseph, kèlkeswa moun ki genyen sitwayen sa a ki voye demann ba ou nan inbox ou, refize. Fè lapolis konnen ki kote misye lokalize l. Pou kounye a, misye an kaval. Piske, se pa t misye dirèkteman k t ap negosye avèk fanmi an. Se 2 nèg ki t ap negosye avèk fanmi an. Pami 2 nèg sa yo, tou 2 tou te kouche Evelyne Sincère. Wè, yo tou 2 te kouche Evelyne Sincère, medam mesye. Mentnan, lè Ti Gabriel jwenn enfòmasyon an, ha ha, branche emisyon sa. Mwen di pataje emisyon an. Paske m pral di ki kote pou lapolis mennen ankèt li pou l jwenn sitwayen an. Paske misye pa Pòtoprens. Li gentan li gentan fanm. Nèg yo pa Pòtoprens. Yo gentan met kò yo deyò. Rezon an senp paske Ti Gabriel, chèf gang G9, li ap chèche Kiki tankou chen fou pou tire l. Akoz sa misye fè an. Ben wi. Ti Gabriel, youn nan baz G9, ap chèche Obed Kiki Joseph, son vrè non Obed Joseph, pou l tire l. Mentnan, manman sitwayen sa Site Solèy, Ti Gabriel met manman l cho. Alò, Ti Gabriel ki kote l ye nan nan. Site Solèy. Ok. Ti Gabriel mete manman l cho. Swivan deklarasyon manman an bay Ti Gabriel, donk Kiki Joseph t al kache Laskawobas. Kiki Joseph ta ale kache Laskawobas. Fòk yo jwenn misye. Pou lapolis pa mete men sou li e Lapolis pa tap menm gitan jwenn sitwayen an, Ti Gabriel tap gitan touye misye. Paske Ti Gabriel gen tout enfòmasyon de demwazèl. Ke Evelyne Sincère potko konnen. Se vre, yo fin bay. Pou 2 rezon, n ap mande dcpj non bon ankèt. Nou pa vle bay li sou lèzond. E sèl la tou sou lèzond ke dcpj pran responsabilite l paske tout vokal grand sè a negosye avèk 2 nan nèg ki kouche Evelyne Sincère yo, yo anrejistre, yo la. Mentnan, gen yon rezon spesyal ki fè mesye yo touye Evelyne Sincère. Se paske papa l te deside al pran radyo. Yo di, piske papa l deside al pran radyo, bagay la li fè skandal, lapolis ka mete pye, Gabriel, ti Gabriel ka mete pye. Yo deside yo menm di animal nan mal, yo nan mal nèt. Men son kòb yo t ap fè avèk Evelyne Sincère an sekrè, epi yo t ap lage l. Men, piske dosye a pran lari, dosye a pran radyo, nèg yo deside egzekite oubyen toufe Evelyne Sincère nan chanm kote l te ye a.